Anpil Ayisyen mechan anpil. Èske w konnen se pa lòt moun k ap fè nou mal, se Ayisyen ankò? Nan kesyon vwayaj pou vin Brezil, gen yon gagòt, gen yon dezòd. Yè swa, gen 113 Ayisyen ke yo pa resevwa, yo voye tounen an Ayiti. Yè swa gen yon zanmi m k ap travay polis federal ki antre an kontak ansanm avèk mwen. Gen yon vòl ki rive. Bon mezanmi kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m kwè depi nou wè vizaj sa, ke nou tande vwa sa, nou gentan konnen se JB Show ki antre lakay ou. Jodi a la ke nou pa gen ni Ricky, ni Désir Legrand, ni Wid, ni Landy. Jodi a nou gen Mèt Pierre. Nou gen Mèt Pierre ki se yon avoka nan peyi Brezil ki pral esplike w plis de intro videyo a. Nan minit ke m ap pale avèk ou la, nan minit ke m ap fè videyo a tou, tout peyi Brezil, tout jounal nan peyi Brezil ap pale yon sèl bagay ki 118 Ayisyen antre nan peyi a ilegal san menm yon bout papye otorizasyon. Bon, mwen menm, m ap mete m nan plas moun sa yo, kòman yo te santi yo lè yo te nan èpòt la, lè yo ap moute avyon an. Gon feeling ki gen, se lè w nan avyon an, lè w pral pran, lè w ap, m ta di lè w fin kite Ayiti, lè w kòmanse wè lòt peyi ki ap devlope, M pa bezwen di w pou lè ke w ap antre nan peyi Brezil. Moun ki vin nan peyi Brezil nan avyon dirèk, nou konnen sa ke m ap di nou an, mezanmi. Sitou si w ap antre nan peyi sa le soir. Sitou lè w ap antre nan peyi sa le soir. Pou wè vibe ki gen nan avyon sa. Bon, mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, kòman ajans sa yo santi yo nan moman? Bon, m pa gen pwoblèm avèk nou non, men kòman ke n santi nou nan moman pou n wè 118 moun sa yo ki ilegal, ki san otorizasyon nan men yo, ap anbake pou bak Ayiti? Bon, mwen menm JB Show, m pa t ap ka siye kajou sa, guys. Pou moun yo fin anndan, yo sot depi Ayiti, a konbyen kilomèt, isi a, e sa fè depi yon moun isi a la, lè yo pale l de tounen Ayiti, li wè l difisil, tèlman lwen. Pou wè moun sa yo fè tout pakou sa, yo rive sou sòl la pou tande moun sa yo ap bak yo Ayiti. Mezanmi, menm lè m pa t gen anyen k kenbe m byen rapid m ta pral fika. M ta pral chita nan douch la. M ta pral chita nan twalèt la. Paske m pa t ap kapab. M pa t ap kapab, mezanmi. Non, se pa ri m ta ri, men se tris. Se tris paske jan de vwayaj sa yo, yo koute. Jan de vwayaj sa yo, pou pi piti kòb w ap peye, se 3000 reyais. M di 3000 reyais, 3000 dola ou 2500 dola ameriken. Gen de ajans ki tèlman egzajere, yo ka fè menm fè w peye l 4000 dola paske li kon se yon vwayaj, e kòmsi m te ka di yon vwayaj ki ilegal, yo konn rele vòl sa yo vòl charter. M pa konn si m byen di l non. Se konsa ajans yo rele vòl sa yo, vòl charter. Bon, m p ap kenbe nou twòp. Jan ke m di nou an, se Mèt Pierre ki pral esplike w plis detay de sa k ap pase jodi a. Yo menm arive kontakte Mèt Pierre pou yo di Mèt Pierre men ki sa Ayisyen ap regle, men ki dezòd ajans ayisyen ap regle nan peyi a. Ou imajine w pran yon avyon ou mete 118 pasajè ilegal ateri sou yon sòl mezanmi. Mesye peyi Brezil fè tout sa k depann de li pou l pèmèt Ayisyen antre isi a legalman wi. Bon se sèl peyi mesye li pa ka fè yon mwa, 2 mwa pou l pa wè Ayisyen ap antre nan peyi sa non. Men se pa kòb, se pa gwo kòb peyi a fè avèk nou konsa. Se yon sèl peyi ki pa ka viv san nou. Tanzantan ou tande fò l vin avèk yon aplikasyon pou Ayisyen. Bon mezanmi, lè n ap fè bagay yo konsa, n ap kraze sistèm nan, gouvènman ap kanpe l. Se tande w tande la, yo vini avèk yon bagay san viza. Moun kòmanse antre, depi w gen otorizasyon nan men w, ou antre, ou pa bezwen viza sou paspò. Ayisyen gate sa. Yo vire la, yo di w pa bezwen al anbasad, ou pa bezwen al dis, ak telefòn ou. w ap fè viza w, w ap fè demand viza, Ayisyen soti pou kraze l. Men yo lage yon lòt ti bagay la tou dènyeman yon fason pou Ayisyen pa antre nan peyi a ilegal. Bon, Ayisyen soti pou kraze sa ankò. 118 moun. Ah, bon. Guys, bon, m pa kenbe nou twòp. Ann tande Mèt Pierre ki pral esplike nou kòman sa ye. Ann tande Mèt Pierre ki pral esplike nou, guys. Ann ret swiv a Mèt Pierre. Anpil Ayisyen mechan anpil. Èske w konnen se pa lòt moun k ap fè nou mal, se Ayisyen ankò? Nan kesyon vwayaj pou vin Brezil, gen yon gagòt, gen yon dezòd. Yè swa gen 113 Ayisyen ke yo pa resevwa, yo voye tounen an Ayiti. Yè swa gen yon zanmi m k ap travay polis federal ki antre an kontak ansanm avèk mwen. Gen yon vòl ki rive Sao Paulo ki te gen 115 Ayisyen ladan. Nan 115 Ayisyen an, gen 113 ladan yo ki gen fo viza. Ou imajine w, 115 moun debake nan yon peyi, 113 ladan gen fo viza. Kisa yo fè? Yo t ap voye yo tounen depi nan midi, piske konpayi a te gen pwoblèm pa l pou l rezoud, yè swa, yo voye yo tounen yè swa. Yo te kapab fè demand refij, men demand sa a li fèt sou yon sit espesyalman ki rele Sikonare. Fò w fè l d'une manière individuelle. Donk, pa gen posibilite pou sa fèt. E lè yo voye l tounen, s on prensip klè ke yo aplike, ki rele inadmisyon administratif. Paske gen yon ansanm de kondisyon ki pa reponn. Kiyès ki fè sa? Ayisyen. Ayisyen k ap viv Brezil, Ayisyen k ap viv ann Ayiti. Paske ou konnen se fo viza w ap bay moun nan. Ou gen kouraj pou w pran 2000 dola ameriken, 2500 dola ameriken pou w bay jiska 3000 dola ameriken pou w bay yon moun yon fo viza. E moun sa ap rive nan yon peyi, li pa menm pale lang lan. Lè polis federal ap kesyone l, li pa menm ka reponn. E sa rive deja. M al tande kliyan ke polis federal arete avèk fo viza nan men yo. Moun yo swe, moun yo pa benyen, moun yo pa gon pakèt tan, yo pa chanje rad sou yo, yo pa manje. Lè w rive w jwenn kote yo mete moun sa yo, pou yo pou n ap kesyone yo kòman yo fè la, kiyès ki ba yo fo viza pou n eseye wè. Ou wè moun yo, yo inosan, paske yo menm yo pa rann kont ke yo gon fo viza nan men yo. Men poukisa nou fè sa? Nou konnen se fo viza. Mentenan, nou pral penyen, paske polis federal pral anplifye kesyon envestigasyon pou kapab wè kiyès òganizasyon kriminèl ki dèyè demach sa a. E mwen espere tou ke swadizan responsab nan peyi Dayiti tou kòmanse mennen ankèt sou ansanm de ajans de vwayaj sa yo. Paske se yon ansanm de òganizasyon kriminèl ke nou pa dwe kite yo kontinye reyèlman manipile popilasyon. Se yon mal y ap fè popilasyon ayisyèn nan. Leta ayisyen tou dwe asime responsablite l. Paske ayisyen sa yo pa pral travay, yo vin la ransone moun pou fè lajan. E moun ki vini an li menm, li vann tout sa l genyen pou l vin la, e lè l rive la li ba yon fo viza, yo voye l tounen. Yo pa menm vle renmèt yo kòb la. Kounye la ou pral di Ayisyen an mechan. Ou menm menm k wap viv Brezil, si Ayisyen sa a li chache kote w ye, li chache kot fanmi w ye, li fè w li fè fanmi w ansanm de bagay ki mal, ou pral di Ayisyen mechan. Mwen m di nou sa, tout moun sa yo se vòlè. E tout moun sa yo nou ta dwe ba yo bwa kale. Mwen menm se moun sa m di. Se yon ansanm de kriminèl. Pase lè w pran ansanm de jèn gason, jèn fanm, ou ba yo fo viza, oubyen ou pran kòb yo, ou pa remèt yo kòb la, ou se kriminèl. Yo ta dwe mache chache kot fanmi w yo kote w ye, pou yo fout ou bwa kale. Pase nou pa, nou se yon pakèt de kriminèl. Bon, se jan. Ou imajine w, 113 moun nan yon vòl frete. E lè moun yo ap vin nan vòl. Bon, se jan ke n sot tande l la, guys, ke se Mèt Pyè ki t ap pale. Ou menm ki poko abòne a paj la, fè sa pou pa rate okenn videyo de sa k ap pase nan peyi Brezil. Nou se JB.